N avèk Richard Cavé Kay. Richard, kòman tout bagay ye? Monchè, n anfòm e n ap salye w. E gen moun ki pa gentan wè sa k te, ti blag ki fèt avan yo. Se domaj, yo pa ka wè tout bagay ki di. E se yon plezi pou mwen m avè w, e se yon plezi pou m avèk tout moun an jeneral, paske kounye a, se lemonn antye k ap gade nou la, se yon plezi pou m la avè w. Richard, ou sou Alan TV 578 konn Kay, One Show pa m. E kòman Kay ye nan moman an? Monchè, Kay anfòm, Kay an plèn fòm, kòmsi n ap grandi, e mwen menm kòm chantè m ap grandi devan podyòm nan, e m ap aprann, e m panse ke Richard yo te konnen ya 6 mwa de sa, se pa Richard sa k sou podyòm nan, e jodi a, gen moun ki wè m san mi kabann, yo di m kèt, sa k pase la, so, s on bagay, m ap fè moun ponpe, m ap fè moun rele, e m ap bay blag a moun yo tou, so, s on bagay ki vini au fur et à mesure des temps, e m renmen kritik. M pa pè kritik, se sa k fè ke m ap goumen pou m vin pi bon. Apre Carimi te gen pwoblèm yon premye fwa, sou televizyon mwen menm m te di l, e yon dezyèm fwa ankò, e m pa t janm ka konn poukisa Carimi te refòme. Apre sa, nan 3 mesye yo, se sèl ou menm e ou te reponn, ou te di ap gen yon bagay kanmenm lè bagay la fèt, medya ap konnen l. Poukisa ou menm ou te chwazi, ou di bon al fè Kay? Ou pa t chwazi pou w te fè l avèk youn nan 2 mesye yo? E paske youn nan 2 misye pa t sou fè mizik ankò. So, m te fè l, m pa t vle ke lè m t ap fè l lan, m t ap fè l ak tout kè m. So, nèg yo te chwazi pou pa t kontinye sa. Men mwen menm, kèt, menm si m etidye finans, se sa m konn fè. Se sa sèlman m konn fè. So, m pa gen lòt mwayen, m pa t gen lòt chwa. E menm si m te ka fè finans jan m di w la, men mizik la e sa k fè m viv. M pa fè l pou lajan, m pa fè l pou fanm, m pa fè l pou bagay, m fè l pou konsyans pa m. Sa vle di ke lè m kanpe sou yon podyòm, m kontan. E ou t al nan prestasyon Vibe la, èske Richard fè l avèk tout kè l e Michael li menm resevwa e lè w te parèt sou sèn nan, oubyen èske nan demen e Michael te rele w li di w m kontan sa k te fèt? Non, Michael pa rele m pou l di m sa k fèt sa, e men mwen menm m konnen ke lè m fè l, m fè l ak tout kè m. Chak moun chwazi jan pou entèprete l lan. E gen moun ki panse ke m te fè l pou m te deranje nèg yo. Te m di w, si m vin nan bal la, nan fen bal la, 3 zè edmi, m pa kwè 2 dènye mizik nèg yo t ap jwe, m pa wè ki pwoblèm ke m ta fè l. Tandiske si m te vini a 2 zè lè nèg yo t ap kòmanse jwe, li t ap yon pwoblèm. Men m vini lè nèg yo ap fin jwe, e m pa wè kisa k genyen, ki pwoblèm genyen. M fè l paske papa m pa la avè m. Papa m te gen le 7 jiyè, misye te gen 67 an, misye rele m, misye di m li lè pou sa kanpe. E m ale, m ale a 3 zè edmi di maten, m pa deranje 7 nèg yo. E te m di w, sa k fèt la, pèsonn poko fè l nan makèt la, se poutèt sa tout moun wè l dwòl. Si tout moun menm jan an, Ayiti p ap janm okenn kote. Mwen chwazi fè sa paske, te m di w, se mwen menm ki te gen dwa fache. Paske se Michael k ale, se mwen ki vin bò kote l. E m vin bò kot misye, m di misye, bon, congratulations, kontinye. So, chak moun chwazi pa yo. E m panse ke tout ane sa yo k konnen yo, tout moun konnen kiyès ki Richard, tout moun konnen ke sansibilite m se youn, e tout ke si m te fè Nu Look, m ap di, si m te fè Carimi mache ansanm, se paske m te nan mitan nèg yo tout tan. So, e at the end of the day, m konnen ke se yon nwayo k gen pou l refèt, m pa menm reflechi a sa moun di. Moun gen dwa chwazi sa yo fè, men konsyans mwen an pè. Lè m desann podyòm nan, e m di bon, that's it. Dezyèm, le lendemain m pale a Shedley, tout bagay squatch, lavi kontinye man. Sa pa enterese m de polemik ant Michael, te m di w yon bagay. Si m antre nan yon polemik ant Michael, m p ap janm fè afè. Èske w pa wè sa k rive nèg yo? Nèg yo pa janm jwe ansanm ankò. E gwo kòb la se Carimi li ye. So, biznisman palan, m pa nan fè moun sòt, paske biznisman palan mwen konnen Carimi an pi gwo ke Kay Vibe. Sa vle di ke gen moun ki pa konnen, si m etidye finans, m pa etidye l pou anyen. Sa vle di chif yo fò fè sans mwen. M pral fè yon Kay Vibe kounye a, sa l ap fè? Ou pral fè 800 moun epi, tandiske si m fè yon Carimi, m jwe yon Zenith, m jwe yon Matinik, m jwe yon Gwadloup, m jwe Miami, m jwe tout kote sa yo, monchè, w ap wè diferans lan. Sa vle di ke kòb la ap antre. Yes, sa se Mazora, one show pam nan lakou Florid sou Island TV, sa se show pam. M envite w gade l menm jan avè m. Si w pa gade show sa, anyen w pa ye. Radòt.